Se fè m pran lari a la kanmenm wi. Kanpe lontan la. Oh, Rasta, sa k ap fèt, man? Ah, ou konnen. Se anfòm, man? Se la ti mak. Ti bagay la, pa. Se, sa fè lontan, lontan. Men mak la, wi. Ah, wè sa, men mak ki bon. Ah, monchè. An palan de sa, di m non, man, ou toujou ap frape, ou toujou ap travay? Ah, ou konnen kòman bagay yo ye. Nou pa ale kif kif, men nou fè ti bagay. Monchè, m ta pral sòti depi talè, men m oblije m poze m. Sa k gen la? Yo raz wi, man. Ah, ou konnen. Kòman w frape ak medam yo, man? Medam? Gade misye ap pale de medam, mesye. Ah, m konnen w pa jwe, monchè. Monchè, dèfwa e rimè, papa. Ah, rimè, men m konnen w pa jwe tou. Ah, yo dèfwa yo di. Ya, m tande, men ou konnen bèy yo kòman yo ye. Bèy yo pa fasil non, nèg. Oh, oh, men nèg anndan. Oh, men nèg la pa. Kòman sa? Bèy yo pa. Yo, gade, oh, zen m gen pou ou la. Ou wè, pi gwo mawozo ki egziste. Sa k pase? Nèg yo, miche gon fanm, miche gon fanm, miche gon fanm, miche gon pitit l ap okipe. Ki kote? Kote misye jwenn bagay sa? Bò lakay la, monchè, bon, m tou pre m rete, monchè. Miche gon pitit l ap okipe. Misye. E sa konsa yo nan tout sa, nan katye a. Gwo mawozo, gade, wè, on moun ki bo pitit, ki bo pitit, ki bo pitit, ba, misye wè miche mawozo, e ba miche pitit. E nou fè sa, mawozo, miche, monchè. Mawozo, misye, monchè. Yo pa okipe w. Bon, bon sa w gen la nèg? Wè sa fè wè, wè nan moman la bwòs. M pa gen zanmi frè m, m pa nan griyen dan wè. Depi jodi a frè m, nou pa nan zanmi frè m. M pa nan zanmi frè m. Paske w ap ri la nèg, nèg a fin di w vye koze w ap ri frè m. M pa nan zanmi. Non monchè, non monchè, non monchè, e pa.